wè de moun ap byen viv. Oh oh, mesye oh. Ata m wè, e nan televizyon, nan telefòn pou m wè bagay sa yo. Hey! Mezanmi John. Madan Jewòm, m tèlman renmen w Madan Jewòm, m pa konn kisa pou m fè ankò Madan Jewòm. Jodi a se jou pa nou an. Ou konnen nou pa ka rete la, fòk nou ta rantre. Ok John, pa gen pwoblèm. Degaje w met kòb pou n replen boutèy la papa. Ah, m blanch la papa, depi m maten m pa sonyen la non papa. Dèyè lòt nèg yo menm. Ah, e ou k bwè tout bagay la. Mwen menm, menm. Pa bwè konsa monchè. Ah, monchè, pa vre monchè. E, m pa wè John depi maten non papa. Nèg sa, ah, li pa konn si gen kleren la. L al nan, l al lòt kote. Ah monchè, misye ap byen pase men. Tande non papa men. Sa w konn Jemima fè men. Manzè ban m randevou papa men. M ka al frape manzè. Ou kwè manzè blom men. Manzè blom papa. Ankò min. Ah, manzè blom men. Ankò. E fò m frape manzè men. Ah, genlè ou pa bon papa. Ah, monchè, tout fanm toujou blo wi men. Enben lwa gad ou men, e lwa gad. Madan Jewòm! Madan Jewòm! Pa fè sa Madan Jewòm! Monchè! Ah! Bebe! Ah! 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 Madan Jewòm! Madan Jewòm! Pa fè sa Madan Jewòm! Monchè! Ah! Bebe! Ah! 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 Bon, fò mwen di boujou m sa wi. Paske jan m tande bagay sa ye la, li pa ka fè madanm li manje kann konsa non. Non. Non, fò mwen di sa kanmenm. Bagay la ban m pwoblèm. E ou pa bon tou papa. Ah. Toujou gen pwoblèm sa. Se sa k gen la mesye? Oh, a gen la. Se konba sa fè fèt konsa mesye? Ah monchè. Ban m goudon. Pa gen afè menm. Oh, mesye. Se kenbe l li bwè l tankou dlo frè. Ah mèsi. Mesye, pou n poze n nan baz la konsa mesye pou n ap fè sa boutèy vid konsa nan men nou mesye. Enben plen l al plen l menm. Ban nou kòb. Ah monchè, non monchè, li ki fè dènye a, li ki ranpli l monchè. Ah monchè. Enben misye k bwè l wi. Bon bagay la lanmou di mwen k bwè l menm. Ah mesye, nou pa poze n nan baz konsa mesye pou yon boutèy vid konsa mesye. Mesye, nèt mesye men. Oh! Ah mesye. Gon fanm k ap ba l pwoblèm, e kage l kage. Bandi. Sa w konnen papa? Jemima menm, li fè chòt sou mwen papa. Sa di m? Ah manzè fè. Gade tenten mesye. Poko, èske misye se yon pwen l pran? Nèg sa e lwa k gate l. Yo, sispann pral benyen papa. Ah monchè. Non, ou move devèn sou ou menm. Moun fò ap regle monchè. Yo, banm di w bagay, ou konn sa misye fè lòt jou menm? Misye vin avèk Jemima lòt jou lakay la menm. M ale m pwòpte chanm mwen byen bèl, fè l santi bon bay misye menm. Lè tèlman sòti patnè, mwen tèlman byen boude. Men m pa konn anyen. Lè tèlman rele m li di m kote mwen avèk Jòkma sa a. M di kòman Jòkma? Di m li la, misye blag sèlman l ap bay. Blag sèlman wi. Ou konn jan sa ye fò m frape misye. Misye ap plen ankò men. Bon rete kabrit fin pase w ap fè yon baryè menn. Se pa ti moman non papa. Jan sa ye mesye. Bon e paske se patnè pa mwen ye mwen menm ki fè mwen menm m pa gentan bay. Paske si m te konnen sa w t ap regle patnè m pa ba w manti mwen t ap bay. Yo, ann pale bagay serye menn, kote John menn? John pa la depi maten non papa men. M pa wè misye nan baz non papa. Mesye, e misye k pou vin leve baz la la mesye, kot misye ye mesye? M pa wè misye non papa. Depi maten nou wè misye. Ah monchè. Pa wè misye non. Monchè, wè misye papa, on nèg pou nèg a siveye li ye. Oh. Si gon bagay l ap regle papa, nou pa ka konnen. Ah misye. Pa gen randevou, m pa la. Oh, ah, oh, oh, oh. Sa k pase la menm? To. Ah, monchè, depi w wè m parèt la, konnen gen bagay. Bon, sa w vin fè la menm? Ou vin ban nou kout men la? Monchè, Jewòm, lakay ou pran dife. Kòman lakay mwen pran dife a tou? Monchè, lakay ou pran dife. Epi w pa rele ponpye menn? Monchè, e pa dife sa w panse a. M ap tande koze. Monchè, sa w konnen, konnen kòm dabitid m toujou pase, m di, m a rive nan jaden an, m a ba w kout men. Monchè, m tande yon dega anndan, se menm lè m kole zòrèy mwen nan pòt la, se ay, anndan mesye, men m panse yo ka fè madanm mwen bwè grimas, lè m byen gade. Mat, kòman w tande, kòman w tande anndan? E pa vwa m tande se. Ou si de sa w di a? Ah, monchè, oh. Men m panse misye k ap fè madanm mwen bwè grimas. Ou panse se mwen k anndan tou? Wi. Ap manje kann, kase kann, manje kann, wi. Bon, bon di vann ta nan twonpe m. M pa kwè nan bagay konsa. M pa kwè madan Jewòm ap fè m sa non. Antouka, Towo, m pa gen pwoblèm non. Kòm ou vin la, m ap kite sekle a, m pral lakay. Ah, monchè, ann ale. Sèlman, Towo, m ap deplase la. Towo, si sa w di m la, lè m rive lakay la, se pa li m jwenn. Towo, m ka koupe tèt ou viv, wi. Monchè, èske ou panse m ka bay manti sou sa? Ah, mwen, Towo, monchè, ann ale, ann ale. Devan madanm mwen, m pa vle moun fè manti. Ou konnen m pa yon nèg ki jwe, monchè. Ah, monchè, bon m di w yon bagay, monchè. Kot madan Jewòm ye la? Madan Jewòm! Men mwen, uncle Jewòm. Wa ki moun ki la? Kòman m a ki moun ki la? Bon, wa yon moun anndan la, m mande w a ki moun ki la, w ap di mwen a ki moun ki la ankò. Ou te kite m la ansanm avèk moun, ki koze sa? Oh oh. M pa kite w la avèk, an men ok. Ban m pase. M pral chache anndan pase wa yon moun anndan. Enben pase pou al chache, oh oh. Si se ladan misye ta antre, misye ap mouri. Oh, ah, misye. Sa k gen la, sa k gen la, mesye? Nou poze, sa k gen la menm? Ah, m poze, papa. Bon, konnen poze menm. Sa k gen la, mesye? Bon, konnen sa k gen nan men w li a nan pòch ou. Bon, alèz la, bon, alèz la. Nan men alèz ou tou prè. Sa k gen menm, mesye? Sa k gen nan men w li a nan pòch ou, papa. Nan menm li ye. Ah, monchè, bon, nou pa wè pou w ap fè sa ki bon. Men, ou menm ki tou vin leve baza la, nou pa wè w. A fè nenpòt konbyen fwa la, sa bon. Ah, m pa gen anyen blanch, mesye. M konnen nou k ap kite yon bagay pou mwen la. Se moun nan tenten. Bon, lòt jou ou vini, patnè. Ou fè dènye, ou pa menm ranpli boutèy la. Sa pa bon non, papa. Ah, men, ann pa wè, men sa k pase menm. Ann pale de misye. Sa m tande Jemima fè misye la? Di misye, mwen t al di misye, mwen di misye, sou tèt pou l ale. Lòt jou men ba misye chanm mwen a Jemima patnè. M di Jemima di soti byen boude, m di sa k pase, apa m te konn kote moun jòk mwen sa m te ba li a. Misye fè m wont wi papa. E m tande kounya l ap tou frape. Oh, ki kote sa? Ki kote? Kabrit fin pase w ap rele fèmen baryè. Jemima rele m nan telefòn, li di konsa l ap fawouche misye nan baz la, men l ap rele misye 5 minit. Li di menm 5 minit misye pa la. Enben, si l fè 5 minit, enben l te fè yon bagay kanmenm. Misye pa fè anyen non. Sezi men. Yo, men sa fò kite n wi men. Ah, monchè, ou pa ka nan baz la pou ap remèt ba mouvman sa. Wè, pa gen fi m ap fè mize ankò non men. Èske w konprann? Mesye, pase la mesye. Sa k pase? Bon nouvèl mesye. Eh, ki bon nouvèl? Bon nouvèl, bon nouvèl mesye. Byen pase. Tande non, pale. Avanse, avanse. Eh, ou pale la, ou pale pi fò. Non, raje gen zòrèy mesye, nou pa ka. Sa nou konnen pase. Eh, m pa konnen non. Ou konn madanm Gwo Jewòm? Wi. Wi, Gwo Jewòm w ap pale. Gwo Jewòm. Gwo bout mawoule a, wi. Gwo bout mawoule a. Nèg ap pale, ou, mawoule a, wi. Oh, frape manzè. Yo! Tande. Non, e pa frape, monchè, oh. M pa kwè, sa se ti dam ki bay, m pa kwè l ap dakò bagay konsa. Tande, mesye, tande. Se de walan ni kak sèvis. Hey! John John vivan menm, se vivan, papa. Non, kite misye pale, fò n tande. Sa n gen prese konsa, mesye? Tande non. Se madanm Gwo Jewòm. Sa nou konnen ki pase? M pa konnen non. Gwo Jewòm ap bay yon fanm deyò kòb, li p ap bay madanm Gwo Jewòm kòb. Mwen di. Oh, oh. Li p ap bay kòb. Kounye a sa w konnen m fè? Kot moun pou madan Gwo Jewòm gen nan men l la pou l pa ka dirije Gwo Jewòm nan? Yon gwo bout mawoule, sa li pa ka dirije nan men l? E tout fanm ki gen bagay sa a menm. Tande non mesye. M kwaze Gwo Jewòm k ap bay lòt fanm kòb. Anba telefòn mwen nan pòch mwen. Fè videyo a. Kounye a mwen menm, kounye a n ap rive kay madanm. Kounye a lè m rive, m jwenn li chita, ou konprann, li tris. Epi m pale ansanm avèk li, li di m men ki pwoblèm k ap pase, bagay sa. M di, si m ta montre sa Gwo Jewòm ap fè, kisa l ap fè? W ap mouri. Ou pral montre sa Gwo Jewòm ap fè menm. Gwo Jewòm touye misye. Gwo Jewòm touye misye, monchè. Li pran chans, monchè. Kounye a lè m fin montre videyo a, li wè kot Gwo Jewòm ap bay fanm nan kòb la, kounye a l ap esplike m ke Gwo Jewòm ap maltrete l, Gwo Jewòm p ap fè l anyen, Gwo Jewòm ap gade l. E nou konnen mwen menm, se yon pa jwe byen, se yon vivan. Ah, wè, se byen pase. La menm Ou pa jòk masa dèyè a. Se byen sa. La menm tou frè m, m rale telefòn mwen. Kote manzè videyo, kote moun ap pran plezi. Bon panno. Manzè tou tonbe epi m ra, m pote l met anndan frè m. Konsèy tou ba l tout tonbe li dispoze. Sèvis! Dlo manje a grate. Eh, ban m di w bagay. Kounye a, lè w di w sèvis, sèvis la, kòmsi ou ba l bon sèvis m konnen an. Eh, poko. Men. Mesye, mesye, oh. Val, mwen, ou wè moun k ap kwè nan sa moun ap di, Val. Mwen, madan Jewòm, se yon moun ki parèt sou mwen nan jaden an la, l di m konsa, w a yon moun k ap devore w la wi. Ki moun sa? Bon, mwen, li di m konsa, sa l tande anndan la, l panse se mwen k anndan. Se sa k fè m ap kouri sou tèt la, m di si m jwenn moun k anndan, se rache m t ap rache. Bon, moun k ap kwè nan sa moun ap di vre mesye o. Bon, se fou fou wi. Bon, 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 chita. Mwen, m pa pèdi tèt nou madan Jewòm. Bon, se jan nouvèl la vin jwenn mwen an, mwen m panse. Ki yon machandiz la menn? Yo se. E pa, poko, e pa mennen m chòt, mennen m chòt, mennen m chòt, mennen m chòt. Se pa mennen m chòt, papa. E pa mennen m chòt ou di. Bon bagay, E pa mennen m chòt, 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 mennen m chòt, mennen m chòt, mennen m chòt. Bon Jewòm pa fè anyen, madanm nan rete la byen sere. Epi bèl ti fanm byen sexy sa menn pou yon bon nèg konsa pou lajan menn. Pa konn kote bon Jewòm jwenn bèl ti fanm sa l ap fè pase. Monchè, ou konn bagay, mwen pa egoyis frè m. Yon sèl bagay mwen menm, yon fanm te deja renmen depi lontan. M pa t ka jwe okazyon pou m te ka rive sou li. Kounya la m p ap ba nou manti mesye. Kounya la kòm ou menm John ou t gentan pran yon bagay, Mayo mèt tou kanpe la. Apa de jodi a fò m bay madanm mwen li. Non monchè, nou pa ka fè konsa. Non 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 Se bagay la ren pou ren. Bon fanm nan gen mari. Manje mesye. M pran pa m, m pran pa m. Ou pran pa w mesye. Non, e konsa bagay la ye zanmi. E poko mesye, sa an vle di madanm, madanm ou sitwayen mesye. Youn dèyè lòt n ap pase mesye. Youn dèyè lòt, ebyen krèy ou pral fè. Sa de zewo. Bon, e mwen ki mèt afè. M vin di nou sa nou pa ka nou pa nan goumen bagay. E gwo janm ki mèt. Nou pa ka nan goumen, nou pa ka nan goumen pou sa. Gade bon m bay pwoblèm avè w, ou menm ki plan nou? M ki plan pa m. Ok. Men plan pa m mesye. Men m pral parèt. M pral fè kòmsi se kot gwo jan mwen vini. Kounya m pral fè kòmsi m pral sone telefòn mwen, m pral rele mennaj mwen. M pral fè kòmsi m rele mennaj mwen, m di konsa, alo cheri. Wè. Oh, cheri, katrèdtan? Oh, cheri m ba w katrèdtan de lendi a dimanch e l pa sifi tou wi. Oh! Sizèdtan ou bezwen? Pa gen pwoblèm cheri. Bon, ou konnen mwen kapab, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Apa, bon, si pou sèttan, pa gen pwoblèm. Okontrè, m ka met de sou li ankò, fè uitèdtan. An bon cheri, dakò. M ap voye sou ou cheri. Pa gen pwoblèm. Epi lè pou m pale konsa, lè m fè konsa kounya m pale avè l konsa, si l poko janm voye m pa ka fè 10 minit. Si m pale de katrèdtan, sizèdtan. Ebyen wè kijan m ka bay sèvis. Plan sa bon. Ah, se. Mwen m pran plan. Wi, m bon. M pran plan sa. Non, m ap ba nou plan. Non, m ap ba nou plan. Men m ba Non, monchè, m ap pran sa. Mwen se fou fou mwen menm. Madan Jewòm, m pa fou non. Kòm m gentan vin la, bon, m gentan kenbe sekrè m vin la. Kot manje a? Manje a gentan bon la? Pa gen pwoblèm, m pral manje. Ala nonm renmen manje papa. Pa nan goumen mesye antann nou. Konn sa w fè ke w ap vini, bon nenpòt wap nenpòt ka madan gwo Jewòm nan, wap nèk di, ann ale, ann ale, ann ale, ann al ban m pa m. Ann ale, ann ale, ann al ban m, ann al ban m. Non, non, sa pa bon monchè, ou pa ka di nèg la pou l met men sou fi a monchè. Oh, sa w di la nèg? Ou pa ka di nèg la pou l. Ok, bagay la se youn apre lòt. Ou pral avan jan ou fè plan li bon. Ou menm, ou gen yon plan pou w plan sa. Non monchè, Ban m ba misye yon plan. Non, Ban m ba misye yon plan. Ban m ba misye yon plan. Menm w ap vini, w ap vini konsa ou menm, kòm moun flannè reson ye, w ap di konsa, bon, e madan Gwo Jewòm, pou mwen menm, e kisa k bon lè yon moun parèt, yon nèg ou pa menm fè, ou pa menm fè 10 minit menm, nan mwens ke 3, 4 minit ou gentan ale. Sa k fè sa? Ki remèd pou m pran? Sa misye ap di la mesye? Ah monchè, ou pa tande, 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 m ap bay nou chak yon plan. Tande. W ap parèt kay madanm li. W ap fè kòmsi w vin mande pou mari a. Ou konprann? W ap pran yon ti flè, ou konprann sa m di w la, w ap di, sa fè lontan ou te gen bezwen pou pale ansanm avèk li, bagay sa. W ap esplike kòman l bèl, epi ou pale ansanm avè l, di sa w ka fè, epi w ap bon. Tande? Non, ou menm menm. Pran plan sa, wi, non, m ap pran plan pa w la. Ah mesye, nou pa ka nan goumen, tande, tande, ou menm menm. Ou rete tou pre kay madan Jewòm. M konnen w gen poul lakay ou. Fè kòmsi gon manman poul ki pèdi, epi w ap chèche l antre kay madan Jewòm. Fè kòmsi w ap chèche poul la, epi etan ou rele l, epi w ap tou rive sou li, epi ou pale ansanm avèk li, esplike kòman li bèl, bagay sa yo, sa w ka fè, ou konprann, pale ansanm avèk li. Epi, relax man, w ap jwenn tout bagay yo man. Se pa kòmsi lòt bagay yo, se mwen k pral met pawòl nan bouch pou fi a. Non, se rive a ki tout bagay la wi man. Adrese moun nan, se li ki tout bagay la wi. Ou di misye pote flè. Ah, men misye tou marye. Kiyès k ap pote? Sa k rele pote flè? E ou k ap pote flè a, monchè. Pote flè, poukisa m ap pote flè a? Plan, plan w te bay premye fwa e li m ap pran, mèt pran plan an, gade. Plan. Wi. Monchè, ou pa gen plan menm. E plan m te ba w la k ap pran pase. Mesye, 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 antouka, antouka, twòp bagay. Kilè w prale? Men antoulèka, mwen menm, m prale demen si vle a 10 è tapan. Paske m gentan konnen Gwo Jo m prale a 9 è edmi, li pral travay. E Maxo ankò pa jwenn li. Bò 9 è pral 10 è yo, mwen menm m prale a 10 è mwen menm. M pral a 9 è 45. Non monchè, nèg la pral a 10 è, ou pa ka ale, ou pa ka ale nan 9 è 45 monchè. Kite al pran ban. M pral avan misye. Ou pral avan kiyès? Antouka mesye degaje nou. Degaje nou mesye. Men m damou. Degaje nou mesye. Sèl bagay mesye. Sèl bagay m ap di nou mesye sa ou pa enamore, nou pa ka betize ansanm avèk li mesye. Lòm nan pa jwe onèt. E misye malfektè. Ah, ou kwè? Misye malfektè. Mesye, mesye, malfektè, monchè. Mwen menm m pa rete. A men, ale non papa. A men, mèsi papa. Kòm ou pa egoyis non papa, ou vin di kon bagay la, ou di pa mennen m chòt, mennen m chòt. Ou di misye, pow, pow. Pa gen pwoblèm. Se konsa bagay la ye. Kòman bagay la fèt? Ah, ok. Si m ta se mennen m chòt, papa, mennen m chòt, mennen m chòt. Pa gen pwoblèm avè m, frè. Non, bon m di w non, men. Ah, ok, frè. A men, pa gen pwoblèm non, men. Yo. N ap ale. Enben, dakò. Mesye, men m ap di w kon bagay la te ye mwen menm. Yes. Degaje nou, mesye. Ah, monchè. Ou mèt poze. Mesye, sou kouch wi, mesye. Yes, dakò. Yo, bon, fin pale la, mesye. Men se mwen renmen anpil, mesye. M pa gen kè pou mwen, nou menm ki pral bay sèvis la, non. Men kòm pa gen pwoblèm, plan m te ba w la, e li pou pran. Plan, pa okipe John ki ba w vye plan sa l ba w. Non, zanmi, mèt kenbe l pou ou. M pa pran l. Wè la, wè la, wè la menm, mesye. Si se tapan, mesye, mwen menm, m pral bay sèvis, m pa ka rete mwen menm. Fò m al prepare m. E m pa pale konsa, non. Fò m gen pè zonbi m. Pè zonbi di w la. Mesye. Piga w fè jok la. Oh, ou menm mwen ye? Gade koze, mesye. Bon, se ou menm. Bon, m pi kontan dènye ou ale. Se pa l kraze bagay la, wi. Bon, se pa l pa kraze bagay la. Ou ka sezi wè, ou ka sezi wè la lè li mal pase. Antouka, mesye menm, mwen gen chame, mesye, m gon bagay m pral regle la, mesye. M ap ka rete. Eh, vire. N ap ale. Yes, anben dakò. Eh, sa w ap fè menm? Lage m, m ap pran. M ap lage m, monchè. M ap wè menm. Yeah, man. Wi. Wi, alo? Wi. Wi, alo? Wi, eskize m, m t ap pale avèk tout moun la. Wi. Oh! Ah, cheri. 4 èdtan pase wi, cheri. 4 èdtan wi. Oh. Cheri, de lendi a dimanch, cheri, ou genlè pa konprann sa, cheri. 6 èdtan ou vle? Ah wi cheri, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, m konnen m kapab cheri. Non m te vle pwoteje w mwen menm. Men m konnen m kapab cheri, pa kapab m pa kapab. Kote si w vle 10 menm m ka ba ou l. Èske w konprann? Men kòm m konnen m te vle pwoteje w, m te ba w 4 èdtan toujou men si w vle plis, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non cheri. E pa pwoblèm, m pral pale avèk moun la, n ap reponn pale cheri. Dakò. Ok. Wi, eskize m wi. Non pa gen pwoblèm. Se m pa vle deranje w. Wi. Chita non. Hello guys, sa kap fèt? Ha, wè jan n sot fè w ri dan w nan Gwo Jewòm? Mesye se nouvo pwojè sa, Staff AZ Post la pote pou ou. Ladan l se bagay lokal nèt. Men kisa w ap fè pou nou, w ap ede n pataje l. Lè w ede n pataje l, nou menm chak dimanch n ap ba w minit. Kòman pou w fè pou w jwenn minit yo? Se lè w pataje l avèk nouvo moun. Nouvo moun sa yo, ou voye yo vin gade l epi kounya la, nouvo moun sa yo al nan kòmantè a, yo di sa yo panse epi yo ekri non yo di se ou ki voye yo vin gade l. Epi kounya la, chak dimanch, moun, 5 premye moun ki fè plis nouvo moun ki voye vin gad pwojè a, n ap ba yo minit telefòn. Klike anba la nan lyen ou wè ki nan deskripsyon an pou al sou gwoup WhatsApp fan Gwo Jewòm yo. Epi anplis, wè ti videyo sa wè la? M t ap mechan si m pa t fè w al gade l. Li rele Lanmou Fòse. Klike sou li al gade l kounya. Baww!